Non pa nou se Casimir Dunain, w ap tande emisyon pa w ki antre lakay ou, Fishers of Men. Jodi a nou di Bondye mèsi pou ou menm k ap tande nou, kèlkeswa kote w ap tande nou, ke Bondye beni w, ke Bondye kapab pwoteje w. Pandan 2, 3 ane ki sot pase yo, gen yon bagay ke tout moun abitye avè l pandan peryòd sa ki sot pase yo. Se kowonaviris. Anpil moun ap pale de viris, viris, viris. Si yon moun pa t familyarize avèk tèm sa, pandan 3 a 2, 3 ane ki sot pase yo, anpil moun kapab vin konn tèm sa ase byen ki rele viris lan. Viris. Le pli souvan lè w atake yon viris, e ou bezwen make sure ou pran antibyotik oubyen ou bezwen pran vaksen pou kapab kontrekare viris sa ou pran. Viris sa nou kapab konnen l kòm tout moun te konstate l, pandan viris kowonaviris t ap fè raj aktyalite atravè lemond, anpil moun gentan pèdi lavi yo akoz de viris lan. Men sepandan, nou reyalize tou dans le jardin d'Eden, gran paran nou te atake yon viris ki te pi tèrib ke menm kowonaviris. Paske kowonaviris sèlman li atake kò w, depi otomatikman ou fin pran kowonaviris, e li atake sante fizik ou, men li pa atake nanm ou. Men sepandan, viris sa ki rele le péché a, li pa t sèlman atake kò w, li te atake kò w, li te atake lespri w, li te atake nanm ou, li te kapab atake tout èt ou an jeneral. Se sa k fè ke nou reyalize ke sèl tretman ki valab, ki te pwograme, tretman ki efikas, sèl vaksen ki efikas, ki kapab ede nou kontrekare nou kont viris sa a ki rele le péché a, ki antre nan sistèm mond sa a, k ap detwi limanite, k ap detwi moun, k ap fè moun fè tout sa w konnen ki dwòl yo, nou konnen deja. Sèlman le sang de Jésus-Christ ki te kapab efase peche sa a, ki te kapab efase viris sa a nan sistèm nou, ki fè ke nou kapab rann kont vin yon lòt moun. Nou reyalize tou, lè ou pran kowonaviris, youn nan bagay ke ki fèt, kowonaviris fè ou se yon moun ki vin nan karantèn. An dòt tèm, ou pa sou moun. Ou pa ka sou moun lè ou gen kowonaviris. Se menm jan tou, peche, akoz peche, peche te mete nou an karantèn, lwen Bondye. Peche te fè nou, Bondye, nou pa t gen an kontak avèk Bondye. Peche vin fè ke nou an diskòd avèk Bondye. N ap goumen avèk Bondye. N ap gade yon tèks ki ase enteresan, se nan Efezyen chapitre 2, le vèsè 12 a 13, kote ke apot Pòl ap pale, li di ke, Souvenez-vous que vous étiez en ce temps-là sans Christ, privés du droit de cité en Israël. Étrangers aux alliances de la promesse, sans espérance. Sans espérance et sans Dieu dans le monde. Ah, vèsè 13, vèsè sa ki pi enterese m nan. Li di, men, maintenant, en Jésus-Christ, vous qui étiez jadis, vous qui étiez jadis éloignés, vous avez été rapprochés par le sang de Jésus-Christ. Ou menm ki te elwanye, ou menm ki te lwen Bondye, Kris vin apwoche nou plis. Kris vin netwaye nou. Kris vin fè nou gras par le sang de Jésus-Christ. Frè m ak sè m dan le Seyè, ou menm k ap tande m atravè le mond, nou menm nan Fishers of Men, nou pa preche lòt bagay. Jezikri te mouri, Jezikri resisite, Jezikri ap vini, Jezikri renmen w, Jezikri vle ba w lavi. Labib, an jeneral, sijè santral li se Jezikri e Jezikri sèl. E sa fè ke n ap envite w, ou menm ki poko bay Jezikri lavi w, ou menm k ap mache jan w vle, ou menm ki poko fè lapè avèk Jezi, n ap ankouraje w pou w bay Jezikri lavi w. N ap di w Jezi renmen w. Li menm, li tèlman renmen w. Mwen menm avè w, nou te gen yon viris ki t ap kontamine nou, te soti pou voye nou nan lanfè. Men sa Jezi fè pou nou. Li ban nou antibyotik lan. Li ban nou vaksen ki efikas la, ki se san l ki te vèse a lakwa, ki fè jodi an, mwen menm avè w, nou kapab gen le salut. San sa a ki te vèse, san sa a ki pran, li te asepte pran kalòt, li te asepte pran kouwòn depin, li te asepte yo imilye l, li te asepte pran tout lanmò ki pi wonte pou mwen menm avè w kapab genyen le salut. N ap ankouraje w, si w poko bay Jezi lavi w, bay Jezi lavi w. N ap di w Jezi renmen w. Jezi vle sove w. E l ap chache w. Li vle ba w asirans sa a. Li vle ba w make sure pou w kapab pran vaksen sa a. Vaksen sa a ki se asepte Kris. Vaksen sa a ki kapab ede w batay kont viris la. Ki kapab ede w pou w siviv, pou viris la pa pote w ale, ki pa lòt, ki se Jezikri e Jezikri sèl. Jezi renmen w. Jezi vle ba w lavi. Ou menm ki poko bay Jezi lavi w, Jezi vle sove w. Frè m, pa fè tèt di. Pa panse ke w a gen tan. Ban m di w yon bagay, antre parantèz. Pa panse ke w a gen tan. Pafwa, anpil moun toujou panse ke m jèn toujou, m gen anpil avni devan m, m gen anpil bagay pou m reyalize, m gen anpil bagay pwojè. Pou m di w frè m, se vre ou ka gen anpil pwojè, ou gen anpil bagay pou w reyalize, men gen yon bagay ki sèten, ke tan li pa nan men w. Pwogramasyon tan se pa ou k pwograme l. Ou wè jodi, pa gen nou youn ki konn demen. Demen nou pa garanti. Tout demen nou garanti se lè ou ke make sure ou remèt li nan men de pla men Papa Bondye. Si an ka nenpòt bagay ta pase w, ou gon garanti fòmèl pou kote ou pral pase etènite w. Frè m, tan pa pou ou. Pa di, pa remete a demen sa w ka fè jodi an. Tout sa w ka fè jodi an, se jodi a pou fè l. Paske demen pa garanti. Jezi renmen w. Jezi ap chache w. Li vle ba w lavi. Pwofite ba l kè w. Pa fè rezistans avèk vwa sa a w ap tande a, vwa Sentespri k ap pale avèk kè w, k ap di w, pa di w ap mete l pou demen. Paske demen, pa gen moun ki garanti l. Ke Bondye beni w. Ke Bondye fòtifye w. Se te zanmi pa w, frè w, Junior Casimir, nan t ap tande emisyon pa w ki antre lakay ou, Fishers of Men. A la pwochèn. Bye.